Ebyen, Intrapid, nou prale avèk ribrik nou ki se vrèman yon jwè, yon istwa. Ebyen, jodi an, nou pral prezante w Lamine Yamal. E fòk nou di w Lamine Yamal, se le chouchou mondial, puiske jounen jodi an la, Lamine Yamal se yon jwè k ap fè anpil, anpil tole, byen ke li nan ba aj, sa pa anpeche ke mesye an li menm la, l ap fè anpil tole, e sitou pou kesyon e Ballon d'Or. Ebyen, trè rapid, fòk nou di w Lamine Yamal, mesye sa li menm, li gen orijin li, e dizon non konplè l se Lamine Yamal Nasraoui Ebana, mesye an ki li menm gen nasyonalite espanyòl, men fòk nou di rasin towo an se mawokèn epi Gine Ekwatoryal. Mesye an fèt yon 13 jiyè 2007 nan Mastaro, an Espay. Pozisyon mesye an jwe se atakan an dwat, ebyen pye fò mesye an se goch. E karyè mesye an, mesye an ta pral antre nan La Masia e trè jèn, lè sa l te genyen 8 an, ebyen mesye an ta pral rapidman kòmanse e fè pale de li, e sitou li te toujou konn ap jwe nan kategori laj ki pi gran e pase l. Ebyen, e fòk nou di, debi e pwofesyonèl mesye an avèk ekip FC e Barcelone nan, se ta pral 29 avril 2023, kont ekip Real Betis lan. Ebyen, lè sa mesye an te genyen sèlman 15 an, ebyen, fòk nou di dikou, li vin pi jèn jwè ki janm jwe nan ekip FC e Barcelone nan. Apre sa, li vin regilye anndan ekip premyè an. E ann gade kèk rekò ke mesye an mete. Fòk nou di, se pi jèn bitè nan istwa Liga espanyòl lan, se pi jèn bitè nan istwa ekip nasyonal espanyòl lan. Li se pi jèn jwè ki janm patisipe nan yon Euro. Nou sonje sa, lane dènyè, kote ke mesye an ta pral jwe Euro 2024 lan avèk peyi Lespay, e sitou li ta pral ranpòte Euro sila. N ap kontinye toujou pale de yon moun tankou Lamine Yamal, e fòk nou di, e Lamine Yamal, mesye an ki li menm pou kouwè l ye la, e k ap evolye anndan ekip FC Barcelone nan, e sitou k ap fè gwo tole e vrèman e pou kesyon e Ballon d'Or. Ann al gade kèlke e twofe ke mesye an li menm li deja ranpòte nan ti bout tan ke l gentan fè ap jwe foutbòl lan. E fòk nou di mesye an ranpòte 2 fwa Liga espanyòl lan, sezon 2022-2023 e sezon 2024-2025. Li ta pral ranpòte e Copa del Rey lan lane dènyè e sitou li te ranpòte Super Coupe d'Espagne lan. Nou sonje sa trè byen. Ebyen, avèk seleksyon espanyòl e foutbòl lan, li deja ranpòte e Koup d'Ewòp e vrèman 2024, kote ke mesye an ta pral epoustouflan nan Koup d'Ewòp sila. Ann gade kèlke distenksyon endividyèl ke mesye an li menm li ranpòte. Mesye an ranpòte Golden Boy Award 2024, li ranpòte e Kopa Trophy ki se pi bon jwè mondyal anba 21 an, ebyen se te lane dènyè, li ranpòte tou pi bon jèn jwè nan Euro 2024 lan. N ap pale toujou de yon moun tankou Lamine Yamal. Li ranpòte FIFA The Best Young Player Awards an 2024. Li ranpòte FIFPro World Young Player an 2024. Li ranpòte UEFA Champions League Young Player, e vrèman ki se pi jèn jwè ki jwe e vrèman Ligue des Champions an, ebyen l ta pral ranpòte pri sa nan sezon 2024-2025, e l ta pral ranpòte e vrèman plizyè homme du match nan Liga espanyòl lan. Ebyen, e fòk nou di, Lamine Yamal, li se tou pi jèn jwè ki janm patisipe nan Koup d'Ewòp, jan n te di l, e l se pi jèn jwè ki janm ranpòte yon konpetisyon entènasyonal. Ebyen, se la n ap mete fen avèk ribrik yon jwè, yon istwa. Ebyen, moun nou te pote pou jodi an, se Lamine Yamal, ebyen, jèn entènasyonal espanyòl.